sakrifye ou menm menm. E sakrifis la pa ka lòt bagay ke ou menm. Ka mwen li la, que tout votre être. Être, depi w wè être isi, men li. L'être. Men l'être la, l'être la, être sa la, li konpoze de twa grann pati. Lespri, lam, kò. Ke Bondye beni w. Donk, lè m parèt devan Bondye, m di pou n ale pi lwen ke Samyèl, Senyè, men m vin devan w, m vin ofri w yon ofrann. E lè Senyè a mande m, kote ofrann ou? Mwen menm, Senyè. E kot sakrifikatè a? Mwen menm, Senyè, pa m pot tèt mwen ba w. Ban m di w yon bagay. Si Samyèl, ti ayo a te mèt san defo, si Samyèl se yon vòlè, Bondye p ap aksepte l non. Si l se yon kourè de jip, li p ap resevwa l non. Si misye se yon visye, si misye se yon tripòt, yon mechan, li p ap resevwa l non papa. Fò sakrifikatè a osi pwòp ke lofrann, wi. Èske legliz la? Mwen menm, m ap mande mwen menm, poukisa Bib la pa di ke Samyèl ofri lanyo epi l fini? Poukisa l di tout antye? Sa l bezwen nan tout antye? Se pou jodi a, pou mwen menm, si m aksepte pou m al devan Bondye, se tout antye pou m ale. Èske legliz la avèk mwen? Nan pa afè de pote lespri m ba l, epi m kenbe nanm mwen. Nan pa afè pote lespri ak nanm, epi pou m kenbe kò mwen. Si m vle yon ofrann devan Bondye, se pou e lespri m, e nanm mwen, e kò mwen remèt tout antye ba li. M vle monte pi wo ke Samuel. M vle pandan m Ayiti pou m ap di jiskisi Letènèl ma sekouri. Pou pitit mwen yo, tout fanmi mwen tande m ap di sa. Pou vwazen m yo tande m ap di sa. Epi yo mande m sa sa vle di pou m rakonte yo. Jiskisi Letènèl sekourè mwen. Jiskisi l pran swen de mwen. Jiskisi l gade mwen. Jiskisi l marye mwen. E ban m di w yon bagay. Gon yon seri de fanm, mwen menm mande kòman l fè gen mari. Pase konsyamman fanm nan lèd tout bon pas. Mezanmi, fanm, yon fanm menm, menm papa l dakò l lèd frè. Men jiskisi, amèn, Letènèl sekouri sèvant li. Gras ki kouvri l, moun pa ka wè l lèd. Legliz ke Bondye beni w. Jiskisi, Letènèl kouvri li. L ap marye e l ap gon bon mari. Ke Bondye beni w legliz. Paske se ofrann Bondye li ye. Sakrifikatè Bondye li ye. Bondye jwenn nan li sa l gen bezwen. Yon sè rele m pou l di mwen, Pas, m ap mennen mari m pou wè li, gras a Dye, Seyè a ban m yon, li ban m yon bèl mari e li ban m yon bon mari. M ap tann li. Lè nèg la vini, pas, si w wè pil dan devan nèg la, si w wè fèy bouch nèg sa a, pas, yon nonm, pas, Nen l kouvri po bouch li tèlman sa plat. Si w wè longè fwon nèg la bas. Men lè gras son non, jiskisi Letènèl nous a secourus. Epi pas si w wè fanm ki nan men nèg sa. Konbyen moun la ki ta vle toujou gen nan bouch li? Ebenezer, Ebenezer. Enben, tande, pou sa fèt konsa, Leseyè bezwen yon sakrifikatè. Epi l bezwen yon ofrann. Ke Bondye beni w. E l bezwen ofrann tout antyè. Èske legliz la avèk mwen? De menm ke Samyèl te ofri ti ayo a tout antye, Leseyè bezwen yon ofrann nan men m tout antye. Ke Bondye beni w. E pou l gen ofrann sa, se mwen ki pou sakrifikatè a. M p ap fè tankou Samyèl, paske se konsa pa Samyèl la te ye. Jodi a, mwen menm, se mwen ki sakrifikatè a, epi se mwen ki ofrann lan. Osi senp ke sa. Apre sa, depi w pa konsa, se afè w w ap regle. Afè gran fanm ou w ap regle lan lekwèf. Oubyen kote w, kèlkeswa kote w rete. Se afè Amerika w ap regle. Que tout votre être, l'esprit, l'âme. et le corps. An kalité sakrifikatè, m al devan Bondyé. Légliz, kouman m ap mandé w? Pa gen mwayen pou yon jou ou parèt devan Bondyé, pou l gade, pou l wè w. Lè y ap pale san repwòch, men sa m antann pa san repwòch. San repwòch pa vle di mwen ke m pa komèt erè. San repwòch pou mwen vle di, etan imen, m pa janm itilize erè pou m repare erè. Amèn. M komèt yon erè, m aksepte se mwen ki komèt li. E konsa wi m antann ba san repwòch la wi. San repwòch la pa vle di ke linèt la se mwen ki te mete l la. Men kote m te pran l, sou chèz la. Pastè Wendel ap chèche l e l konn se sou chèz la l te kite l. Epi mwen menm m vini m pran l mete sou chè a. L ap chèche l, men sa m antann pa san repwòch la. Yo jwenn li, yo pa ka jwenn linèt la. M p ap veye kou moun pa la, epi m al mete l la. M ap fè konnen kareman, linèt la lan men mwen. Ke Bondye beni w. Kèlkwa sa k rive m, sanksyon yo pran kont mwen, se mwen ki te deplase l. E si yon nonm rantre o jijman avè m, se ou ki rantre o jijman ak mwen. Men senserite m ap pwoteje m. Paske si m pa t vle di se mwen ki te deplase l, m pa t ap di. Ke Bondye beni w. Men lè lesyèl gade li wè m di wi, linèt la lan men m. M montre l lan men m, m pa nan fent, m san repwòch. Konbyen moun maten an ki vle toujou gen Ebenezè, Ebenezè nan bouch ou? Amen. Bondye bezwen yon sakrifikatè, epi l bezwen yon ofrann. Li bezwen yon vrè adoratè, k ap adore l nan lespri epi nan verite. Nan lespri, nan li menm menm, nan pèsòn li. Nan verite vle di jan sa dwe ye. Jan l dwe ye a vle di mwen menm. M pa sèvitè Bondye k ap vin ofri Bondye tèt mwen epi bouch mwen pa pou li. M pa sèvant Bondye k ap vin ofri Bondye nen mwen epi je m pa pou li. Tout antye. Ke Bondye beni w. À la manière de l'agneau, ofri ayo a tout antye. Mwen menm tou, mwen menm m bezwen ofri m ba Bondye tout antye. Ke Bondye beni w. Sa vle di ke m pa gen ofrann ke m pral ofri Bondye, nèspa, tèt mwen epi kou m pa pou li. M pa pral ofri Bondye kò m epi bra m pa pou li. Tout antye, tout mon être, lespri m, nanm mwen, epi kò mwen. Apre sa, la Amerika, afè w ap regle. Gen yon jennonm yon jou, dabò m avèk yon frè nan machin, epi li di m konsa, Pastè Lickner, gade, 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 men entèl wi, ou te di w ap chèche a. M di, kote w wè l la? Li di, men misye kanpe la, nan 14 la la. M di, bon, monchè, m chèche misye ase. Dènyèman, misye fè m fè yon bann kontwòl, l al kache lan yon kamyonèt, m pa chèche misye ankò. Rès la nan men Bondye. Li, ou konn sa misye di mwen? Li di mwen, misye di l fè yon rèv. Avan yè m jwenn li, li di l fè yon rèv. M di sa l reve? Misye di ke li te entène lopital. Li wè gen yon pèsonaj ki parèt sou li, pèsonaj la di li, Kòman w ye? Li reponn. Pèsonaj la di, ou rekonèt mwen? Li di, non, m pa rekonèt ou non. Li di, o, men ou ta vle rekonèt mwen? Li di wi. Se misye ki rakonte rèv li wi. Pèsonaj la retire yon tchap ki te lan tèt li, li di, ou wè li? Men kote m te pote kouwòn pikan yo pou ou. Epi l ap gade pèsonaj la. Pèsonaj la di li, men men m yo kote yo te kloure pou ou. Men bò kote m kote yo te pèse pou ou. Men pye m kote yo te pèse pou ou. Men li di ou konn sa k pase aktyèlman la a. Non w ekri lan vye kaye, lan chè pastè Lickner. Non w pa lan kaye m nan ankò. Sa se li k fè rèv li. Pèsonaj-la di li, non'w pa ekri nan kaye-m nan ankò. Non'w ekri nan vye kaye lan chè pastè Leclerc. Men nan bon kaye pa-m nan, non'w pa la. Tèlman misyé fè twòp. Konbyen moun la, pandan tout lavi'w, ou ta renmen kontinyèlman w ap di, jiskisi Letènèl sekoure'm? Ke Bondye beni'w. Konbyen moun la ki dispoze atravè tout lavi'w pou toujou an mezi di, jiskisi Letènèl sekoure'm? Sa vle di ke mwen menm, se pa lajan'm ki mete'm kanpe, men se Letènèl k ap sekoure'm. Se pa paske m gon mari k fè m debou, men se Letènèl k ap sekoure'm. Se pa yon bon fanm ki mete m debou, se Letènèl k ap sekoure'm. Se pa Amerika k fè m moun, paske gen moun ki leve nan Amerika, ki fèt nan Amerika, li pa sa m ye. Ke Bondye beni'w. Sa m ye, m depase l, m kite yo dèyè, paske Letènèl ap sekoure'm. Ke Bondye beni'w legliz. Enben, pou sa fèt konsa, ou bezwen monte pi wo ke Samuel. Pa al devan Bondye avèk yon ayo epi ou menm ou pa ladan. Bib ou a gen, Bib ou a gen 1 Korentyen 6, non, Women 6, li gen Women 6. Èske Bib ou a gen Women 6? Li gen, men m pa di w isi a fè gwo efò. Men Bib ou jwenn l gen Women 6. Gade byen. Ou gen vèsè 13 ladan? Men monchè, pa jwèt. Pastè Wendel pa nenpòt ki pastè. Ou gen Women 6, ou gen vèsè 13? Gade byen vèsè 6 la pou l di. Gade l, li l pou l di. Offrez-vous vous-même à Dieu. Se pa sa w wè? Ou poko jwenn li? Offrez-vous vous-même. Ou menm menm. Bondye bezwen ofrann la. Ou menm menm. Ou menm. E si w nan men Bondye, ou menm, ou menm, mon frè, tande byen, lè yon sèvant konnen l nan men Bondye, li pa ka fè sa l vle ak kò l. Li pa ka vle sa l vle ak lavi li. Se pa vre? Moun ki nan men Bondye, kit li nan peyi blan, kit li Ayiti, nenpòt kote l rete, se afè Bondye li ye. Li pa viv pou sosyete, li pa fè sosyete plezi. Se yon kesyon de, m se yon ofrann. Yon ti mouton olè, san defo. Pwòp. Paske Seyè a pwòpte m. Amèn. Seyè a pwòpte m. Epi l mete m pwòp. E ou konn sa k pase? Ou te mèt wè Amerika lib jan w wè l lib la la. Tout ti afè Bondye yo. Gen de jan depi w wè jan m ye, depi w konsyan w pa nan afè Bondye. Ou te mèt peyi, ou te mèt tande libète ki gen nan peyi a. Ou wè ti afè Bondye yo? Tan gason, yo kab pa anpil. Tan gason ke fanm. Ti afè Bondye yo ye. Ou tande pri, bon dabò pa gen lwil, pa gen glòs lwil Ayiti ankò. Ou tande pri, kòman m ta di, yon ti poban lwil ap vann? Monchè, ou te mèt tande sa. Ou wè ti afè Bondye yo, yo pa pote ke anyen avè w sou lavi yo. Ti afè Bondye yo. Yo te mèt al dòmi anba pon. Yo p ap ipoteke levanjil avè w. Y ap rete nan afè levanjil la avè w. Ou wè la, la, pase gen yon kote, ki kote m te ye? Se Boston. Yo mennen m lan yon zòn. Yo mennen m lan yon zòn, yo di m kanpe la pou m wè. Depi se de gason k ap rantre nan otèl la, yo di mwen, men ni, nou mennen w pou w vin wè. Depi se de gason w wè k ap rantre la, tout se madanm a mari. Depi se de fanm ou wè k ap rantre la, tout se madanm ak mari. Li di m depi se moun ou wè chita sou plas la, m kwè e lan Massachusetts la m te ye. Depi w wè se moun ki chita la, dabò, ou p ap wè yon fanm, yon gason. W ap wè de fanm, w ap wè de gason. Men eta peyi, men eta mond lan. Se sa fè, kou m tande w di m ke se pou nou mande padon pou Ayiti, m santi m ta fè w malonèt. Sa Ayiti fè Bondye? Jiska prezan, pou moun omoseksyèl Ayiti, se an kachèt, wi. Pèp la ap grizonnen w ak kout wòch, wi. Bon, ou nan yon peyi kote tout moun lib pou kouche fanm a fanm, gason a gason, chen ak moun. Ou voye m al mande padon pou Ayiti, men Bondye pa di isi anyen. Ayiti, Antouka, se pa sa m ap wè la. Legliz, ke Bondye beni w. Bondye bezwen maten an pou nou gen nan bouch nou kòm mo inisyal nou, Ebenezer. Amen. Ebenezer. Li vle nan avyon, nan machin, lè w ap achte, devan patwon w yo, zanmi w yo, kolaboratè, kondisip ou yo, pou yo tande w ap di, jiskisi, Letènèl sekoure m. Jiskisi, Letènèl pran swen de mwen. Li gade mwen. Amèn. Medsen di l pa wè anyen, men jiskisi, Leseyè vle m viv. Ke Bondye beni w, legliz. Leseyè vle m viv. Jiskisi, li vle sa. Men l vle pou fè monte pi wo ke Samuel. Pa vin pote ofrann ba li, pi li men ou menm li pa genyen w. Pote ofrann ba li, epi ou menm li pa genyen w. Seyè vle genyen w. Ke Bondye beni w. E lè w vini kòm sakrifikatè, li vle ou menm menm. E anfen, e anfen, èske liv Bib ou a gen Women 12? Ah, Bib ou a gen Women 12? Bon, li pastè Ondèl ou pi byen pase m isi, wi. Men tout fidèl ou yo, chak liv m di yo genyen l. Pas monchè, pito m te vin ret avè w isi. Legliz, tande byen. Frè m, sè m yo, tande byen. Ou konn sa k pase? Jwi lavi w byen, tande. Jwi lavi w byen, tande. M pwomèt ou, lè m Ayiti, tande, paske w te mèt tande sa w tande a la, m anvi tounen lakay mwen. Kote m renmen anpil, ou tande, ou tande. Ou konn konsèy m ap ba w? M pwomèt ou, pandan m Ayiti, pou m pa viv ayisyèneman. Men ou konn konsèy m ap ba w, tande? Pwomèt tèt ou, tande? Si w te kòmanse viv konsa, pa kontinye. Sispann viv amerikèneman. Kòman yo rele isi, lekwèf? Sispann viv lekwèfeman. Viv kretyènman, tande. Viv evanjelikman, tande. Viv kretyènman, tande. E ban m di w yon bagay, yon moun ki kab fè mye ke Samuel. Koute byen, lè m di w mye ke Samuel, se pa rapò o Nouvo Testaman. Samuel, li te anfas yon lwa k ap tann ti mouton an nan men l. Èske legliz la avèk mwen? Jodi a, Leseyè p ap tann ti mouton, se mwen l ap tann. E sa m ap montre w la. Ke Bondye beni w. Li p ap tann ti mouton, se ou. Se sakrifikatè nou ye, epi an menm tan, ou konn konsèy m ap ba w? Jwi lavi w byen. Jwi lavi w byen. Pandan w ap manje, tande byen, si w se yon bon sakrifikatè, gen manje moun pa ka manje non. Tande byen. Gen de bagay lè moun kretyen ou gen lespri de Dye nan ou. Gen de bagay ki pa fèt pou ou. Gen bagay tou ki fèt pou ou men kondisyon an pa bon. Ke Bondye beni w legliz. Pa egzanp, m fèt pou manje men gen de kondisyon pen vini, se yon afè Bondye m ye, m pa ka manje l. M dwe sèvi a lajan men gen de kondisyon lajan vini, m p ap depanse l. Fanm fèt pou gason, men gen de fason fanm vini m p ap itilize w. Chen mèt manje w si e pou mwen. Gason fèt pou fanm, men se afè Bondye w ye, ou pa ka sèvi ak gason nenpòt kòman. Legliz, ke Bondye beni w. Se sa m vle di w wi. Wòb fèt pou mete, men gen de tip wòb, li gen mètrès li. Kanson fèt pou mete, men gen de kanson. Mèt se sèvitè Bondye. M pa met sa. Maten an, m tèmine konsa pou m di, se afè Bondye m ye. Afè Bondye m ye. E kèlkeswa kote m pase, afè Bondye pou m ye. Amèn. Jezi di ti eleman, aktyèlman, non, m wete non w lan kaye m nan. Non, e misye ki fè rèv li, wi. Non w ekri lan vye kaye ki nan chè pastè Luckner. Ou konn sa k pase? Pran tèt ou tande. Lè w konprann non w ekri nan syèl pou se pa nan vye kaye pastè Wendell. Amèn. Vye kaye pastè Wendell. E si yo ta eksplike w jèn gason sa a kòman l mouri? Ou ta wè eta misye mouri. Ou ta sezi wè sa. Viv lavi w byen, tande. Jwi lavi w byen. Lè yo wè w kanpe, se pou yo wè yon veritab sakrifikatè ki kanpe. Tan fanm ke gason. Amèn. Epi an menm tan, ou se yon sakrifis. Yon sakrifis ki fè Bondye plezi. Lan 1 Korentyen 12, anfen, ke m te di w chèche, kisa m li ladan? Li di, lan Women 12 pito, Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu. Di rès la non. À offrir, ofri quoi? Vos corps. Ofri quoi? Vos corps. Jwi lavi w byen, tande. Kesyon w ap mennen kò w jan l vle. Sa fò w ap regle nan Amerika. E ou konn sa k pase? Si w ta lonje yon ofrann ban m, pandan w ap ban m ofrann, yon bèl ofrann, pandan m ap pran l, men sa m ap fè w. M ap di w, oh, pou mwen menm ou bay li? Wi, pas. Oubyen wi, pas. M ap pran l, ok. Ok, mèsi, m di w mèsi. Men ou konn sa k pase, fò w al chanje wòb sou ou. E nan pòch mwen m ap mete l, wi. Fò w al chanje wòb sou ou. M ap di w sa. M ap di w, debri nan tèt ou yo, fò w al wete yo. Tande, te gon eleman ki te bezwen afilye nan misyon kote m ye. Men lè a, m se asistan sirentandan. Epi, kondisyon m mete anfas li a, m di l, ou p ap kab rantre nan misyon an, fò w anba yon distri. Li pa vle. Epi, kou premye sirentandan an mouri, misye al jwenn lòt la. Epi lòt la voye l ban m. Misye vin avèk de kòk, bèl kòk. Gwo kòk. Misye vin avèk omwen twa mamit pwa. Misye pote diri. Epi li pote pou mwen. Epi pandan l ap pale ak mwen, bagay konsa, li di m, bon, Pastè Paul voye m kote w, tèl fason, tèl fason. M di, Pastè Paul voye w kote m ya? M di, Sè Luckner! Yeah. Men sa frè a pote pou mwen. Poul, diri, pwa. Ya. Pandan madanm mwen ap pran l, pran pwa diri a, m di misye konsa ke, m dakò, m di pran non, Sè Luckner, mete dèyè a. Se sa misye pote pou mwen. Men m di, ou konn sa k pase ya? Jan w wè m te di w la, pou w manm pastè lan Betèl, fò w pase aksepte w anba distri de Batis. Ya. Mete poul yo anndan pou mwen. Ou konn sa k pase? Kèlkeswa ofrann w ap ban m, pou w pa di m fè w desepsyon, m ap pran l, wi. Men ou konn sa k pase? M ap di w al pwòpte po je w, wi. M ap di w al pwòpte po bouch ou, wi. Ou pa ka kretyen konsa. M ap di w sa. M ap di w al lonje wòb ou, wi. M ap di w sa, wi. Yon gason, m ap di w, monchè, ou konn sa k pase, al ranje kanson sou ou a, se bagay makòmè mete, al chanje sa. M ap di w sa, wi. Legliz, ke Bondye beni w. M ap di w sa, wi, men pandan m ap di w li a, m ap rale bous ou, se kòb la m ap ranje, wi. E kòb ou a pa gen defo, l pa sal. M bezwen lajan. Men ou konn sa k pase, m ap di w, machè, m ap di w, machè, ou konn sa k pase, ou pa ka kretyèn pou eta sa, m ap di w sa, wi. Ke, men sa nou li la, ofri kò w. Amèn. Kòm yon sakrifis. Pa nenpòt kèl sakrifis, men yon sakrifis vivan. Non sèlman vivan, men sen. Non sèlman sen, men agreyab. Ke Bondye beni w, legliz. É avèk sa, ou konn sa k pasé? Pandan tout lavi'w, ou a gen, tandé byen, y a di sé fou ou fou. Men sé rakonté pou ta rakonté yo, pou di yo. Jiskisi. Koté k pa gen dlo a, Bondyé ap fè dlo pousé la. Amèn. Koté k pa gen semans lan, zèb ap pousé la. Ke Bondyé beni'w, legliz. Bondyé ap réglé afè'w. É sé konsa anpil krétyen nan péyi Ayiti an patikilyé, yo konprann sé fou yo fou. Yo konn sa y ap di. Mirak pété pou yo. Gras vèsé sou yo. Lè y ap tann yo y al mouri, yo pa mouri. Lè y ap tann pou eklanmsi touyé yo, pa fè eklanmsi. Y ap tann pou pitit la mouri, y akouché san médsen. Legliz, ke Bondyé beni nou. Y akouché san médsen. Yo kouché, yo dòmi malad, yo lévé géri. Yè swa yo révé yo fè opérasyon. Si é vré yo fè opérasyon, yo lévé opéré. Legliz, ke Bondyé beni nou. Yo manké 5 jou pou yo gen 50 an. Lésèyè voyé yon gason pou yo. 50 an, yon fanm ki manké konbyen jou m di? 5 mwa? Hein? Pou l gen 50 an. Épi ou wè sé n ap prézanté yo douvan chè. É wi, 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 Bien-aimé 2017, que béni soit l'Éternel. Bien-aimé, le Seigneur renmen mwen. Sé Seyè ki ban m mari sa. Li pa manti l ap ba. Li pa, tandé byen, lè moun gen Ebenezè nan bouch li, li pa maché chèché gason. Li pa mété l yon fason pou gason wè l. Dabò mwen, m ap di nou yon bagay, si m ta jwenn gason m ap chwazi, dépi sé fanm k ap vann mwen, m ta pito chèché yon chen m fè manjé w, men mwen m pa bezwen. Fè yon chen niché w, men mwen m pa t ap bezwen. Ou wè, kouté byen, tandé byen, Ebenezè, Ebenezè, kèlkeswa laj ou, ou al chèché gason. Gason pa w la, kounya la, li gen dwa ap dansé rara Léogâne. Amèn! Épi Lésèyè wè yon sèvant tankou w, li pa la ka lagé w nan men nenpòt gason. Paské sé afè Bondyé ou yé. Pandan nèg la ap dansé rara, li konvèti. Épi Seyè a paré l pou ou. É lè Seyè a fin paré yon gason, li pa ka lagé l nan men nenpòt salopri fanm. Legliz, ke Bondyé beni w. Li bezwen yon fanm ke l paré pou l lagé nan men yon gason l paré. Li bezwen yon gason paré pou l lagé nan yon fanm ke l paré. Ke Bondyé beni w. Dépi sé afè Bondyé ou yé. É konsa w ap di, Ebenezè, Ebenezè. A 48 an, Leseyè maryé m. Amèn. Ke Seyè a maten an, oubyen a midi sa, dézòmè, fè chak moun ki la fè yon chwa. Dézi mwen pou tout lavi mwen, sé pou m toujou gen nan bouch mwen, Ebenezè, Ebenezè. Sé pou m toujou lè ap mandé m, men sa sa vlé di? Jiskisi, Letènèl sekourè mwen. Leseyè pran swen de mwen. Leseyè okipé l de mwen. Pran swen pitit mwen an. Pran swen pitit fi. Tandé byen, tandé byen. Lè gras Bondyé kouvri w, ou gen deklarasyon sa nan bouch ou, jiskisi Letènèl sekouri m. É pa ou menm sèl li sekouri. Chen té ka manjé tifi w la. Men akoz ou menm, chen pa ka manjé tifi w la. Ke Bondyé beni w. Ti gason w lan té dwé lagé nan bwa, men akoz ou menm. Ou pa konn yon vèsè ki di à cause de ta servante. Lè yon moun sé pa fè Bondyé ou yé, kanpé dévan Bondyé pou di, Senyè, akoz mwen menm, sové manman m. Akoz mwen menm, sové papa m. Ke Bondyé beni w legliz. Akoz mwen menm, Senyè, sové mari m. Akoz mwen menm. Té gon nonm yo rélé Lòyis. Lòyis Mèt. É pa yon nonm, jenn moun Nijè pa konnen, té makout li té yé. Yo ouvri zam sou misyé, sou Jean-Claude. Louvri zam sou li. Madanm ni, sé té manm legliz. Lè zam ap vidé sou li, li di, Jézi, madanm mwen an, sové m. Yo vidé ba l, Jézi, madanm mwen an, sové m. É li temwayen, li di w, men poukisa yo t ap tiyé l? Sé paské té gen yon sitwayen ke w pa ta vlé konprann, ki té lan omoseksyèl. Épi l dénonsé l. Épi l chwazi l voyé fiziyé misyé. Ok. Men otan de fwa bal ap vidé, Jézi madanm mwen. Ou konn sa k pasé? Si ou si ke se afè Bondye ou ye, akoz ou menm, Bondye ap sove mari w. Si ou kwè se afè Bondye ou ye, akoz ou menm, Bondye ap sove madanm ou. Ou te mete ti gason w lan bouch twou, akoz ou menm. Si ou se afè Bondye. M konseye w tande, rete afè Bondye. Pote tèt ou ba Bondye an kalite sakrifikatè. Pote tèt ou ba Bondye an kalite ofrann. Ke Bondye beni w. Pou lavi w se 1 plis 1 fon 1. Amèn. 1, m se sakrifikatè. 2, m se ofrann lan. Ke Bondye beni w. Men yo yon sèl. 1 plis 1 fon 1. Que le Seigneur vous bénisse.